bò a. Men mwen menm chout la vin. Pouse balon an. M fin wè aksyon m etone tou wi. Wi li twonpe, li twonpe. Kervens. Li twonpe. Se vre mwen menm depi gadyen pran gòl premye poto, men mwen menm m ap gad repriz la bal la fè m konsa. Voup voup! Wi. Monchè w pa ka. S on kout wòch wi. Wi, wi. Pandan w ap di fòk ou kritike l premye poto ke m kwè l, men jan voup, voup, voup. W ap gad repriz la w sezi. Wi, wi. Men m pa. Nacho. Non, m pa bezwen Nacho. Jude Bellingham. Oh! M ap tann ou gran moman. M te fè klasman balon dò pou pandan m ap pale a la m te di Mbappé, Harry Kane, Bellingham te twazyèm. Harry Kane pral pran anpil kout raso. Jude Bellingham ki pral pran raso a, e pa Harry Kane. Se pa Harry Kane, se Jude Bellingham ki pral pran. Ok, ou jwe yon ti match, 2 yo retire w bonè. Yo retire l nan match. Pral mache sou Jude Bellingham. Ou konn sa sa vle di? Avan w pral ba l nòt la, moun Vinicius yo te ap plenyen. Non, kite sa. Non, non, nou pap kite l non. Kite sijè a. Kite sijè a, ou pral vin ladan. Ou twò cho. Ba l nòt la non, pou n tounen ladan. Paske tout kesyon m t ap poze yo, l reponn tout. N ap vini. Tande. Kervens, tout pwòp ou la. Jude Bellingham. Ou konn poukisa m pral kale Jude Bellingham? 1, Se yon match flache ap tann li. Paske 3 moun ki te dwe fè pwen yo fè pwen. Harry Kane fè pwen. Vinicius fè anpil pwen. Ebyen Jude Bellingham li menm, m pa menm di l fè ti pwen non. 1, misye pase akote. Misye pase akote nan match la. 2, yo retire l. Lè gwo match flache yo retire w, ede m simen. Se jwe w p ap jwe. Raso sou Bellingham. Jisteman. Non, misye fè 2 alèz nan match la. Kervens ede m vide raso sou Bellingham. 1, se yon match flache. 2, y ap tann ou. 3, yo retire w. Yo pa retire w paske w t ap jwe byen pou piblik bat men pou ou non, paske w medyòk. Konbyen w ba li, Kervens? Misye fè 2. 2 w ba li? Bon nòt. Tout po tèt Jude Bellingham se raso. Pou n tounen nan sa. Sa pral tou mennen n nan 2 sijè. N ap tounen. Wi. Apre match Barcelone nan, nou fè yon emisyon ansanm la, nou di moun yo, yon jwè ke n ap anonse ki gen potansyèl pou balon dò, jeneralman jwè sa yo, lè ekip ou nan yon sitiyasyon, swa l an danje oubyen match sere, jwè sa yo dwe sou teren. Nou vin la, n di nan 3 match ki enpòtan pou Real Madrid, Vinicius pa dwe sòti nan match yo. Gen anpil moun ki di nou, E se swa l te blese, oubyen yo gen dwa retire l nan yon match. Y ap chache pawòl. Wi, y ap jwenn ekskiz. Nou te pran kouraj nou a de men, nou te eksplike men poukisa. Jodi a ankò yon fwa, e menm kout raswa a Jude Bellingham ap pran la. Paske nou dakò se yon match ki te sere, Real Madrid an danje. Kisa Ancelotti moutre nou? Ancelotti moutre nou ke li menm, anplis ekip li a, swa poko gon mèt tout bon. Epi de 2, depi w pa bon l ap retire w nan match. E pa sèlman pas yo pou n al gade li te fè nan yon match oubyen li fè pati meyè jwè ekip la. Yo te retire misye paske a yon moman done, Ancelotti kwè misye pa t bon nan match la. E pa jodi a l retire Jude Bellingham. Èske n ap rale 4 fatig pou Bellingham oubyen 4 li sot anba blesi? E sa n te rale pou Vinicius. Bon Bellingham te sot jwe 120 minit. L ap fè gòl fas a Barcelone. Jisteman. Nou pa bezwen konnen se yon match flache. Wi, yo retire w. Se pa paske nou pa ka pran blesi jwè a te gen 2, 3 mwa epi nou mete l sou tab la. Yo retire w paske w pa bon. Jude Bellingham jodi a pa bon, yo retire l. Ou wè Vinicius, yo konnen y ap bezwen l jodi a, yo kite l. Sa lòt jou, jwè a pa t bon epi yo retire l. Kervens, Bellingham te medyòk jodi a. Nou dakò sou sa. Y ap tann li, balon dò flache, m ap tann li nan gran randevou l, sòti anplis li pa t bon. Klè. E pa gon moman nan match la l te bon. Balon dò. Èske Vinicius depase? Bon, banm fin reponn Vinicius, banm fin reponn paske fòk nou pouse moun yo kout raso. Yes. Kervens, m toujou di sa. Yon jounalis, bousòl ou se analiz. Menm si 50 mil moun kont ou. Analiz ou twouve lojik la. Avèk baz agiman solid. Paske gen de moman, w ap chache fè ekilib, ou parèt w ap chache senpati. Ou parèt w ap fè moun plezi. Gen de deba foutbòl ki mande ekilib, gen de pawòl foutbòl ki mande radikal. Padon si gen moun ki pa apresye sa. Mwen raple m, mwen te di, pa gen koze pou penalti nan Real pou m tande se Rodrygo k ap pran l anvan Vinicius. Non, premye bagay pou, paske yo ban m kout raso, fòk m pran nou a kout raso, mwen di, le ou la fason, Dosa 7 la Vinicius dwe pran l nan Real. Gen de moun ki di wi l ka fè yon lòt nimewo. M di ou konn poukisa fòk li pran dosa 7 la? Se Cristiano li mete yon presyon anplis. Vinicius reponn kesyon sa l pran dosa 7 la. M di bon bagay. Dezyèmman m tou salye Nathan paske Nathan t ap di o l pa konn choute. M di pa gen bagay konsa. Yon mond foutbòl ki mande anpil chif. Vinicius se yon jwè ofansif, Benzema ale, kèlkeswa l pa konn choute pou l pran yo, okontrè, gran jwè, men mo m te di, swa ou fè ekip ou genyen, swa ou fè ekip ou pèdi. Moun ki t ap di, e wi, li pa konn choute. M di ki koze sa? Tire yon penalti oubyen yon tir au but, e pa aprann moun aprann li. Mwen di, koze m tande nan Real se Joselu k ap pran penalti. Se Rodrygo k ap pran penalti. Mwen di, mwen te di, premye penalti Real yo e Vinicius ki pran l. Ou bezwen chif. Li reponn mwen kesyon sa a. Tout penalti premye yo l pran. Kounye a, tout moun ki t ap ban m kout raso yo pou m vin reponn. Mèt Nathan m salye w tou. Ki te di w li pa konn choute. M di pa gen koze konsa. Men de tout fason fòk li aprann choute. E sa valab tou pou kou fran. Mwen di pa gen koze konsa. Mbappé ap pran penalti, Haaland ap pran penalti, nèg yo ap gonfle chif yo. Mwen di, gen de penalti yo k ba w balon dò. Ann imajine w, ou rive nan ou rive nan yon koup di mond, epi gon penalti desizif se Rodrygo k pral pran l. Ou rive nan yon final Lig Chanpyon, gon penalti desizif, ou Kopa America, m di e li k pou pran l. Li reponn kesyon sa a. M avanse. Malgre penal la fèt sou Rodrygo. M pa bezwen konnen. Kounye a, si gon dezyèm penalti, Rodrygo, Bellingham pran l, se bagay ki gade yo. Li reponn kesyon sa a. Se dezyèm kesyon. Kesyon nimewo 7 la, li reponn mwen, li pran l. Do sa pou kesyon dezyèm penalti a, li pran l. Twazyèm kesyon an, mwen di, ou pa ka yon jwè ofansif, ou bezwen chif, ekip ou match poko pliye w ap vole nan piblik. Sa pa fèt. Y ap retire w nan match. Ki bagay y ap retire w? Yo ka retire w nan match pandan match pliye. Gwo jwè ki bezwen balon dò, match flache pou fin jwe match ou. Jodi a misye reponn kesyon sa a. Match enpòtan. Ekip li domi, li fè 2 gòl, li rete nan match, bat bravo! Kesyon. Non, fò w bat bravo Kervens. Non, wi, misye merite bravo a. Gwo kout raso. Non, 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 men nou te di sa. Lè nèg la. Paske youn nan bagay ki pou montre ke grandè, m pral ba w. Grandè youn nan bagay ki montre gran jwè nenpòt ki jwè. Se repete gwo moman yo. W ap wè premye bagay m di, definitivman misye Nou ka, nou, nou dwe kòmanse mete etikèt sa, gwo moman la, li reponn. Misye, misye nan gran moman. Liverpool final Lig dè Chanpyon. Liverpool li kraze nan uityèm de final m kwè nan Lig dè Chanpyon ankò. Epi Manchester City sezon dènyè malgre ap elimine. City sa, li pa jwe gwo match, men li desizif. Li desizif pas gòl. Bayern match ale. Sa vle di, se la yo make teritwa e sa ou pral bay pri endividyèl yo, gwo pri endividyèl yo. Lè ou Kounye a mwen men pou l kontinye li. Talè, lè w egzije yon jwè li reponn kesyon, bat bravo pou li. M pa ta ka vin la pou moun ap fè menm bagay te fè ane pase a, li te blese, l ap sòti jodi a. Ancelotti konnen li se yon jwè ofansif, li bezwen akselerasyon, m te di sa. Jwè ofansif enpòtan pou ekip yo, menm si se yon pye. Nan Copa America, Messi ap pye l plen san. Nou ka wè l tou. Lòt bagay nou ka wè tou. Sa nou ka wè a, sè ke jodi a la, nan premye chanjman Ancelotti fè yo, li kite Rodrygo ni Vinicius. Se paske l konnen, a yon moman done, yo ka pote danje a. Pou Rodrygo a ok, men mwen menm, mwen nan Vinicius. Non wi, fòk li rete sou teren. Paske match pa ka enpòtan, paske yon jwè ofansif ki jwe sou akselerasyon, match poko pliye, nenpòt lè w ka fè yon akselerasyon. An 2021, Nan yon match Kolonbi Ajantin, pye Messi koupe ap bay san, Messi kanpe sou teren an. Ou konn sa w vle di? Prezans ou sèlman. Mwen te di l, mwen asime sa. Kòman pou Vinicius ap vole nan foul pandan match 2 2 fas a Barcelone nan? E sou teren l dwe ye. Kòman City 3 3 li deyò a? Sa yo se pa mak gran jwè. Gran jwè, menm si 2 pye w koupe. Prezans ou sèlman sou teren an vle di yon bagay. Ebyen jodi a, misye reponn a tout kesyon yo. Penalti l pran l. Li fin jwe tout match li, li fè 2 gòl nan demi final se bat bravo. Se pa, yon jounalis se pa nan tout bagay pou ap chache ekilib, gen de moman fòk ou pran pozisyon radikal. E lè jwè a reponn, jwè sa reponn tout kesyon m poze l yo.